Vin gade avèk de grenn zye w pou wè ki kantite materyèl nèg Bsap yo resevwa jodi a la a. Aktyèlman jodi a la a, ki kantite moto, ki kantite machin nèg yo ap resevwa e yo pral resevwa toujou. Se pa yon bagay, e pa yon bagay piti non. Y ap resevwa dwòn ki pral ede yo sekirize lokal. Menm jan ke dominiken yo ap fè a. Avèk dwòn, y ap vizite tout kote, y ap gade tout sa k ap pase, ebyen nou menm n ap gen aksè. Videyo sa w pral gade la a, w ap wè ki valè bagay nèg yo ap resevwa. Dyaspora a fè efò. Mèsi avèk tout Ayisyen, Ayisyèn ki konprann ke se Ayisyen yo ye ki pa dekouraje. E nou p ap janm dekouraje. Nou p ap janm kouche ba yo pile mache sou do nou. Nou gon lè pou nou leve tou. M p ap pale anpil ansanm avèk nou. Paske lè m di bagay la m ap montre l. Men videyo a la m pral montre w li w ap ka viv videyo a, w ap ka tande ki valè bagay nèg Bsap yo pral resevwa. E ki valè bagay aktyèlman la a y ap resevwa nan men yo. Gwo materyèl e yo pral resevwa gwo zouti toujou ki pral kapab ede yo sekirize lokal la, sekirize kanal la e sekirize pèp ayisyen an tou pou travay yo mache. Abenadèl sezi. Abenadèl sezi. M ap envite w gade videyo a pou w wè. Epi tande. Tande avèk zorèy ou pou w pa di konsa se mwen k t ap di. Pi enpòtan an, se paske nou pote yon dwòn. Pou ki rezon? Nou konnen ke nan Repiblik Dominikèn yo gen pwòp dwòn k ap kontwole Ayiti. Nou menm nou kòm Ayisyen, BSAP la, tout moun ki la nan Wanament lan, jounalis, tout kote bezwen kontwole tou lòt pati pou nou konnen sa ki mennen. Se sa k fè jodi a nou pote dwòn sa e n ap pote plis dwòn pou ke travay lan kapab fèt pi byen. Yo pa kapab kontwole nou pou nou menm nou pa gen kontwole yo. Amen. N ap remèt yon chèk pou kòmanse, yon chèk de 15 mil dola ameriken a ajan BSAP yo. Pi fò, pi fò, pi fò. Yon chèk de 15 mil dola a ajan BSAP yo. E plis, nou bay 12 moto tou nèf a ajan BSAP yo. Epi, nou di sa se kòmansman, paske li enpòtan. Donk, n ap mete nan BSAP pou kounya. Mesye brigad yo, n ap felisite nou, men nou pa t poko negosye sa. E, donk, n ap bay yon chèk de 15 mil, n ap ensiste pou mesye BSAP yo ba yo nimewo kont. Spesyalman paske gen anpil dyaspora ki vle fè afè avèk yo, ki vle sipòte yo. Donk gen lòt moun egalman ki ap bay sekirite, nou menm tou n ap rive sou nou. Men pou kounya la, se ajan BSAP yo. Une fois de plus, aplodi BSAP silvouplè. La diaspora haïtienne. Se yon kòmansman, nou byen presize, ha. Plis 12 moto. Tout moun. M ta renmen nou fè yon salitasyon espesyal a tout ajan BSAP yo. Mesye, respè pou nou. Mete respè tout moun devan ajan BSAP yo. Si nou la jodi a, se gras a yo. Aplodi, aplodi, aplodi. Se gras a ajan BSAP yo. Kòmandan Samson, nou salye w. Nou salye premye mandan chèf la. Mesye, si nou la, se nou. Kòm Maya te gentan di l, nou gentan pale de dwòn yo. Nou konnen gen anpil demann ki fèt, men nou menm nou te vle ajoute yon bagay de plis. Rezon ki fè nou la, sa se dyaspora. Lè nou di dyaspora, evidaman gen moun ki bay 5 dola, gen ki bay 20, gen ki bay 100. Yo di, sensèman, fòk kanal la pousuiv. Bon, moun yo al pi lwen. Moun yo di, nou te dwe deja kòmanse dezyèm kanal la. Dyaspora prè pou l bay kòb! M pa tande nou! Dyaspora prè pou l bay kòb! Pou l atake dezyèm kanal la. Donk, pou nou ranfòse mesye BSAP yo, nan non Chanèl Mwen Afro TV, nan non Busta John, nan non Fouco, nan non Info Bertho, nan non Pale Haiti, nan non Mara Filme, Tcheko Pèp la, bon, eskize m. Ke nou mete ansanm pou ke jodi an nou ka prezante 12 moto avèk ekip BSAP yo, pou yo kapab sikile. E non sèlman tou, nou pote pa radyo kominikasyon pou yo, pou yo kapab kominike antre yo kèlkeswa kote ke yo ye. Ekip Busta John, Fouco Top 509, Info Bertho. motivasyon Tcheko pèp la pale Ayiti, di konsa ke nou kanpe non sèlman avèk BSAP yo, nou kanpe tou avèk popilasyon k ap travay 24 sou 7 lan, kanal lan, nou konnen gen moun k ap travay maten, midi e swa. Jodi a nou vin prezante kas, nou vini avèk gran kas, n ap pote kas ankò pou moun yo ki nan kanal la pou solèy, pou lapli. Nou vini avèk gan, nou ap pote, nou pote gan pou yo, pou yo kapab fè travay la pi byen. Paske pa bliye y ap travay volontè, yo bezwen materyo. E nou kapab di tou nou vini avèk de bòt, n ap pote plis bòt, nou vini 30 bòt, nou vini avèk 30 kas e nou vini avèk 30, 40 gan. E n ap di tou, avèk nou te pote jilè pou yo tou, nou ap pote plis paske sa ki pi enpòtan se ede yo pou ke travay lan kapab fèt pi byen. Mwen di ankò tout moun yon gwo mèsi, nou menm ki ap gade nou atravè lemond, kòb ou an, e nou fè w yon gwo mèsi paske w fè tout ekip lan konfyans. Men kòb lan, e n ap kontinye travay, nou konn modpas lan deja, kanal la p ap kanpe. Yes. Jounalis e atravè lemond, tout dyaspora k ap gade nou. Jodi an, se yon ekip medya ki al, ki vrèman enfliyansè nan medya, ki kanpe jodi an, ki mete tèt ansanm pou ke nou kapab ede kanal lan. Nou konnen ke gen anpil moun ki ap bay sipò e jodi an, nou vle fè pou tout moun ki konnen, ki bay èd yo, men kote èd lan la. Nou genyen ekip Busta John, nou genyen Fouco Tap 509, nou genyen Info Bertho, nou gen Tcheko Pèp lan, nou genyen Pale Ayiti, nou genyen Jimmy Chanel Moun Afè Bon TV, nou genyen Marathon de Motivation. Se yon ekip ki mete tèt ansanm, nou genyen Marie Olivier ki ansyen direktè BSAP lan soti an, nou menm nan tout komite yo ke nou diskite, sa aprè jodi an pa bliye nou te di ke gen travay k ap kontinye, lojman BSAP lan, komite an, e n ap di atravè lemond, nou pran sa sou responsablite nou, nou pral bati la pou BSAP yo, e pa sèlman pou 5 an, pou 10 an, e gen lòt travay k ap kontinye. Dènye mo ke m ap di ankò, dènye mo ke m ap di ankò, nou pa vle fè yon travay sèlman pou jodi an, men nou vle fè yon travay pou letènite, pou manje ap bay nan peyi an, pou BSAP yo kapab vrèman santi yo byen tou, e nou pral kontinye travay avèk BSAP yo, e pa bliye komite ki nan Wanament lan, ki.